abòne avè w, mwen pote kèk konsèy k ap ede w gen yon paj YouTube ki ap mache byen. Videyo sa a, mwen swete li ede w. Mwen salye w, ou menm ki ap gade videyo sa a, mwen swete salitasyon m rive jwenn ou nenpòt kote ke w ap vizyone videyo sa a dèyè ekran w lan. Si w abòne avè m deja, se trè byen. Si w pako abòne avè m, mwen envite w fè sa, epi aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn lòt videyo ke mwen ap lage, e m ap swete w byenvini sou chanèl la pou yon nouvo videyo. Nan nouvo videyo sa a, mwen vin pale nou de YouTube. A vle di, si w enterese jwenn kominote YouTube la pou ap fè videyo, videyo sa a ap ede w amelyore paj YouTube ou. Kit ou se yon amatè, w ap gade videyo, w ap bay like, dèfwa w konn kòmante, atis la vizite paj ou, m pote kèk konsèy pou ou pou gen yon paj YouTube ki ap mache byen. Si w ap poste videyo, kijan pou atire moun sou paj ou, pou gen vi, pou gen like, pou moun abòne avè w. Mwen pote kèk konsèy k ap ede w gen yon paj YouTube ki ap mache byen. Videyo sa a, mwen swete li ede w, oubyen menm si l pa ede w, li ede w, li ka ede yon zanmi w, mwen envite w pataje l. Gen moun ki sou YouTube, ki jis sou YouTube pou gade videyo. Sa a pa mande w pou gen yon kont YouTube. Men, si w gentan gen yon telefòn Android w ap itilize makèt la, deja ou mèt konsidere ke ou gen yon kont YouTube, paske ou pap ka konekte nan makèt la si w pa gen yon account Google. Sa vle di, avèk account Google sa a ou tou gen nan makèt la pou download, li tou vin sèvi w pou gen YouTube, si w vle w ap annik antre modpas la ou konekte. Sa vle di, ou pa oblije ap gade videyo menm si w ta anvi fè yon ti kòmantè, kon w klike sou kòmantè oubyen sou like, epi pou YouTube di w konsa ke enskri oubyen konekte. Sa vle di, avèk menm email sa a, depi w al nan YouTube, ou make konekte, l ap tou ba w email la ki nan makèt lan, w ap ka konekte avèk li. Men fòk se yon account Google, paske YouTube, se pou Google li ye, se avèk account Google yo fonksyone sou li. Si w fè sa m di w yo, kounye a, ou pa yon vizitè sou YouTube, ou se yon manm, ou gen yon paj YouTube. Kounye a nou ka kòmanse videyo a, paske fòk ou gen yon paj YouTube pou konprann sa m ap di w la pou w ka aplike yo. Ann kòmanse. Premye konsèy m pote pou ou, se non w ap bay paj ou a. Se non sa k ap idantifye w sou YouTube. Lè moun ap gad videyo la pa anlè, se non sa k ap parèt pa anba kòm mèt videyo a. Non w ap bay paj ou a dwe gen gran rapò ak sa w ap fè sou paj la. A vle di, non an dwe yon sinonim de sa w ap fè a. Depi moun nan wè non an pou l gentan gen yon ide de kisa k ap pase sou paj la. Se konsa tou, ou ka deside itilize bon non w, non gwoup ou, oubyen sa w vle prezante a. Men, fòk non an avèk sa w pral poste sou paj la, yo gen rapò. Non chanèl YouTube mwen se Jordan NLK. Se paske gen yon pwodiksyon ki rele NLK Production, ki vle di Nèg Lakay Production, se sa k fè ou wè m rele Jordan NLK. Li di NLK a gen rapò avèk NLK Production. Sa vle di non an pwojte imaj ou vle bay sou chanèl ou a. Se vrèman enpòtan. Dezyèm konsèy ki enpòtan ke mwen pote pou ou, se odyans, kategori. Sa vle di, kisa ou pral poste sou chanèl ou a, kisa w ap poste sou li, èske se yon chanèl pou pataje sa ki gen rapò a mizik, èske w fè yon chanèl pou komedi, èske w fè yon chanèl oubyen pou pataje videyo pou fè moun ri, ou konprann? Sa vle di, odyans lan vrèman enpòtan. Ni tou, ou pa ka chanje odyans konsa konsa. Moun ki abòne avè w yo, yo abòne avè w pou sa w ap poste yo. Egzanp, si w ap poste mizik, gen moun ki renmen mizik ap abòne avè w. Men, ann imajine ke yon lè w rete, ou poste yon bagay ki gen rapò ak politik. Siman, moun ki abòne avè w pou mizik yo, se pa ke yo pa nan politik non, men yo abòne avèk yon lòt moun pou sa deja. Moun sa odyans pa l se politik. Sa vle di moun yo p ap follow ou ankò, y ap defollow ou. Sa vle di fòk ou toujou poste bagay ki nan kategori menm sa w abitye poste a. Sinon moun yo ap defollow ou, moun yo p ap abòne avè w. Twazyèm konsèy ke mwen pote pou ou se tit. Sa vle di tit, sa vle di non w ap bay videyo yo. Non ki ap idantifye chak grenn videyo w ap poste. Tit yo, fòk tit yo parèt atiran e fòk tit yo trè enteresan. Tit w ap bay videyo la trè enpòtan. Paske lè moun yo bezwen chèche videyo w la, e non sa yo pral make, se mo w mete a yo pral make. Fòk se yon non ki kle. Lè m di w ki kle a, fòk ou make sure ke kèt pa tèlman gen videyo ki gen non sa deja. Oubyen, swa ou vle mete fè videyo la mache, ou ka mete l menm si gen yon videyo moun ap chache anpil nan moman an, ou ka mete non l lan nan pa w la pou fè moun yo chache l tou. Men, sa se plis nan tag ou ka fè sa. Men non w ap bay videyo w la, tit la vrèman enpòtan. Katriyèm konsèy ke mwen pote pou ou, se deskripsyon. Dabitid moun nan just fè yon videyo, li pran l, li poste l, li upload li, li klike anrejistre, epi baton lage l sou YouTube. Se vre, videyo a ka fè view, men kwè m, li t ap fè plis view si w t al nan deskripsyon an, se yon pati yo ba w pou esplike kisa k nan videyo w la. Nan pati sa a, yo ba w yon nonb de mo w ka ekri. Nan pati deskripsyon an, fòk vrèman se sa w fè nan deskripsyon an. Ou dekri sa k nan videyo a an mo, an kèlke mo. Yo pa di w pou ekri yon jounal non, ou dekri l. Sa vle di menm si moun nan pa gad videyo a, depi l li deskripsyon an, l ap gentan wè de kisa w vle pale nan videyo a. Sa vle di sa se yon bagay ki enpòtan anpil. Kwè m, lè w poste yon videyo san deskripsyon ki fè yon ka vi, kwè m, si w te dekri l, li t ap fè 2 a 3 ka vi. Senkyèm konsèy mwen pote pou ou pou gen yon paj YouTube k ap mache byen, se tag. Tag la vle di idantifikasyon. Tag. Sa vle di mo sa m konnen nou abitye avè l sou Facebook, sou Twitter, sou Instagram, sou tout bagay yo, nou menm tande l nan mizik, tag. Sa vle di, tag la pèmèt yo jwenn videyo la pi fasil. Se son de mo kle. E lè w ap poste videyo a, gon pati yo ba w pou ajoute de tag. Egzanp, si w ap fè kouti, ou vle poste yon bagay ki gen rapò ak kouti, m ap ba w tankou sa ou ka met ladan l kòm tag. Sa k gen rapò avèk kouti, se machin a koud, se egwi, se fil, se de, ou konprann? Sa yo se tag ki gen rapò avèk machin a koud, si w ap poste yon bagay ki gen rapò ak kouti. Sa vle di sa yo se tag. Egzanp, mwen menm, mwen poste yon videyo barikad sou YouTube, tag m met ladan l se, m mete izolan, m mete brakes, m mete fantom, m mete, m pa mete damako, damako pa nan BC ankò, m mete tout non nèg ki gen rapò avèk BC yo, Brital, Richevy, tout sa yo se tag ki gen rapò ak Barikad Crew. Men mwen mete tout. Ou konprann? Sa vle di tag la enpòtan. Pandan moun nan ka ap gad nenpòt videyo Barikad Crew, pa m nan ap parèt pa anba l kanmenm, paske moun nan se videyo Barikad l ap chèche. Videyo m nan gen tout tag Barikad yo ladan l. Sa se yon egzanp mwen ba ou. Tag la vrèman enpòtan, l pèmèt yo idantifye videyo la pi fasil. Abòne avèw, mwen pote kèk konsèy k ap ede w gen yon paj YouTube ki ap mache byen. Videyo sa a, mwen swete li ede w.